M pa t anvi bay kòb jodi a non. Non monchè, chak jou. Non, ou wè vi a frè, ou oblije chache yon estrateji, yon jan pou ka fè moun nan viv wi. Menm si bagay yo pa fasil. Bay kòb. Nenpòt nèg ki pase la jwenn kòb monchè. E! Sa ki ye menm Christy? Oh, monchè Ernest monchè. Ah, sa pa bon menm non men. Peyi cho men. Isi a sot dèyè moun konsa men. Ale wè granmoun grangou, l bezwen kòb. Ah, depi maten m grangou mwen. Sak pase kòb ou pral bay la? Kòb? Wi. Kòm kot kòb la? Vini. Ou konn sa m ap fè? M ap met 100 goud lòt bò a la, avèk anyen ankò, pou al, m ap mare je pou al pran 100 goud la. Depi ou pran 10 goud. Ah, mare je m. Mare. Gade. Kòb, bon jan m bezwen kòb mwen. Ebyen, al mete kòb la pou mwen kote ou pral mete l la. Non monchè m pa. Ok. M ap banm tou mete, m ap met kòb la anvan, apre sa, m ap mare je m. Al met kòb la pou mwen. Ok, m ap met 100 goud, wè, san manti, 100 goud. Kòb men. M pral mare jodi la wi frè. Li tou mete, mete bon fil twalèt. Ou tande frè? Tou mete l la pou ou, epi. Shit. Mesye nou mare m twò di men. Ah monchè l pa di monchè. Kòb la atè ou jwenn li? Gade travay nou ba w fè pou ka jwenn kòb. Ou pa nan pòch mwen m frè m pran kòb la, e pa atè a m t al chache non, kòb pa fasil menm. Mesye si Sa w fè la menm? Si tan m ba w. Mesye si nou pa met kòb mesye m ap bat nou wi. Bon ann te kòb la monchè pou n ale vit. Tann, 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 banm di w bagay. Ale san gad dèyè. M pap gad dèyè non. Enben ok. Shit, men kot nèg sa yo met kòb sa la menm? Dat m ap chèche la wi kòb. Oh, genlè sa e li wi. Gade nèg yo fè m pran nan twalèt.